Yo, espre w fè w ban m kout wòch la, men? Wi, espre m fè. Espre w fè? Ah. Sa menm pa fout yon zoklo nan tèt ou, men. A konbyen moun ta ban m zoklo? Woy. Bon, ba, a pa nèg la se sèl ponyèt li gen. Se yon sèl ponyèt li. Yo, papa. Yo poze w tande, papa. Ki moun? Bon mwen nèg 4 ponyèt pa ka ban m kou. Kounye yon sèl ti bout bay sou ou. Ban m zoklo a non. Bon zoklo a non. Kounye a pa veye nan kisa yo koupe ponyèt la non. M ta di w nan kisa yo koupe ponyèt mwen. Bon m pa p okipe w non. Sa se vye bout ponyèt mesye. On vye chapo, vye bout ponyèt. Pa p okipe w non frè. Men nèg k ap bay moun zoklo, grangou. Bon mwen nèg m koupe lòt bout ponyèt la sou li wi. Te gen bèl chans li pa fout baleye. Lè m gade m on bay moute sou li tankou son ID wi menn ki moute sou li. Yon ID menm ye. Yon ID konn gen tankou se ID. E ou pa bay yon nèg manje menn. Poze G. Bay menn. Oh. Manke pike m wi menn. M pa pike w monchè. A pa m gen de men menm a vin bay moun respè. Wi. Kote ID a nèg anm? Ou ba wè menn. Nan men fòn ta entonavis wi pou devise. Fòn ta entonavis, kou la pa ka devise. ID a se pa Se nan sistèm telefòn nan li ka retire konsa monchè. Ou ka retire. A vin nan sinyal la. Don ou menm ou pa konn nan. Ou ka retire. Ou ka retire. An men, men Ki telefòn? Ban m telefòn nan m pa konn. Bon nèg la di l ka retire, sa w fè konsa. Monchè, bon bay moun de men pa ka fè epi se moun yon sèl men k ta bay. Yo men. De wè nèg la di, ou pa nou ta bay devise ya. Yo mesye, ok, dayè m di nou nèg la pa kapab men. Non nèg tou endikape pa menm gen ponyèt menn menn. Epi avèk bagay. Ah monchè. Ah monchè. Antouka, kite sa menn, si nèg la pa monchè. Bon, ok, bon, nèg la pa menm gen de men. Li pral retire. E pa men k pa itilize, konesans lan wi menn. Wè, se pa ponyèt la ki konte non menn. Se pa andikap la nèg la gen an non papa. Gade l gen konesans lan. E redikil sa k pap sove misye a wi menn. Ou pa nèg la pa ti ban nou respè. Nou pran misye pa pran. Ou wè jan yo imilye nèg la. Se menm jan tou ou menm sa te ka rive. Ou te ka fè yon aksidan de ponyèt ou. Sa pa t ap janm rive m papa. Li pa t ap janm rive. Non monchè. Woy! Sa ki la mesye? M sot vekse l, l ap pran bon van, l ap dòmi. Vòlè a, m ta fout kase lòt panyèt la. Misye ka gen bay sou li tou wi, m rete de bat mwen. Gade. Ou wè, e mache a, mache vòlè. Gen pen sou li, l ap dòmi ap pran bon van. E bon sa gen w ap kraze kò w konsa hein? On vye kloti yo gen la. Yo pran vye wòch yo met atè a wi. Men ou rete w ap mache w ap kraze kò w pou bon tan hein. Gwo dan twò gwo. Ou pa konnen ou te ka deranje la. Bon sa pa bon konsa. E bon kote w jwenn pen sa w ap manje la hein? On nèg mwen k ap dòmi pa. E ki nèg sa hein? L ap dòmi, m tande l ap pale nan dòmi men, men, men sèl sa l ap di m kounya m tou pran l. Pi ba, al gade w ap wè. E ki kote misye ye la? Pi ba, al ba. W ap tande l ap pale nan dòmi, l ap di w men. Oh! Mezanmi oh! Se pa ti jak! Oh! Andikape a wi nèg ki pa gen bon mesye sa sa w ap fè la hein? Wi. Bon! Mezanmi! Hein! La sosyete! Mezanmi oh! Se Guy pa! Eh la sosyete! Oh! Mezanmi tè la la ti nèg la la Eh! Eh! Machann! Vin ede mwen kenbe l, ede mwen kenbe mesye kòd la nan kou li. Mezanmi oh! Sa bout ponyèt gen. Eke, kenbe kò machann. Eh, ti nèg la nan zòn nan la. Eh, ti nèg mezanmi, oh, eh, Sa l gen la, tonton? Eh, eh, Ti Jak pa janm anmède moun. Sa k pase la, tonton? Eh, monchè, eh, ban m di w, eh, ti nèg nan zòn nan, eh, ti nèg la, Ti Jak, li manke yon ponyèt. Ton Milo, i ka gen kòb, nèg sa, wè, m ba l kòb, y ap mande. Ayayay, monchè. I ka gen kòb, Ton Milo. Men kote l t ap ekri madididi kout Eh, kisa l ye la? Vye bay madidi. Genlè kanè yo bay li pa pase. Fara, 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 li pou mwen. Mwen ekri lèt sa, moun ki jwenn li an fè mesaj sa pase pou mwen. Di manman m pou mwen, mwen chwazi fè yon lòt wout. Mwen desi l paske n ap viv nan yon sosyete kote tout moun ap souzestime m paske m se yon andikape. Yo rabese m, imilye m. Se pa mwen ki t ap renmen konsa. Se lavi ki koz, si m se yon andikape. Mèsi pou tout sa w te konn fè pou mwen manman. Men Fara, kisa w ap ekri nan papye a la? Mwen ekri di konsa, se paske li santi imilye, konnen gen bout ponyèt la, moun ap imilye tout kote li pase, moun pa vle wè bagay sa yo, li di li santi sèl, li pa ka viv sou ti bout tè sa ankò, paske tout kote li pase, moun ap imilye, li oblije ale nan peyi san chapo. Men poukisa, men wi, mesye dam, m ap pale ansanm avè nou. Nou konprann? E depi nou wè moun endikape, li pèdi yon pye, li pèdi yon ponyèt, se pa li menm ki ta vle. Ou konprann? Se moun menm jan ansanm avè nou yo ye. Nou pa bezwen imilye yo. Gade kote nou fè Ti Jak. Ti Jak pèdi lavi li. Se paske yo pa pran moun endikape yo pou moun. Se moun yo ye menm jan avè nou. Menm si moun nan pèdi yon pye, li pèdi yon je. Li pèdi yon ponyèt. Nou pa bezwen imilye l nan sosyete a. E se moun menm jan avè nou li ye, nou tande? Yon moun ki gen yon andikap, se pa li menm ki deside konsa. Swa se yon aksidan, osinon se konsa li fèt menm, san se pa volonte l te gen pou l konsa. Ann montre moun ki andikape yo enpòtans yo gen nan je sosyete a. Ann kore yo, ann pa minimize yo. Lè yo fawouche yon moun ki gen yon bagay lakay li ki pa ka repare, sa ka fè l santi l sèl, li santi l imilye, ou menm santi l diferan pami nou. Ann ankouraje yo, ann sipòte yo, konsa n ap gen yon pi bon sosyete.